Kòman nou ye? Ebyen, ou wè sa k nan men m la a, se yon ansyen machin. Ebyen, listwa rakonte, gen yon papa ki gen yon pitit li ki fini lekòl. Papa a pa gen anyen pou l bay pitit la lè pitit la fin gradye. Li gen machin nan, li bay pitit la machin nan. Kounye a, lè l bay pitit la machin nan, pitit la gade l wè machin nan se yon ansyen machin li ye. Pitit la di l pral vann machin nan. Papa di pa gen pwoblèm, mwen al vann li. Papa, pitit la ale nan yon dilè. Lè pitit la rive nan dilè a avèk machin nan, yon dilè kote yo vann machin dezyèm men, pitit la ofri machin nan nan dilè a. Yo bay pitit la 1000 dola pou machin nan. Pitit la rele papa l di papa yo ba l 1000 dola pou machin nan. Papa di pitit la, ale yon lòt kote al gade konbyen kòb y ap ba ou pou li. Pitit la pran machin nan, l ale avè l nan yon pawn shop, l ale avè l nan yon brikabrak oubyen yon plàn ann Ayiti. Yo ba li 100 dola pou machin nan. Misye di yo, papa, yo ban m 100 dola pou machin nan wi. Pitit la tonbe kriye. Papa di pitit la, ou pa bezwen kriye. Ou mèt vin lakay la. Kounye a, lè misye vin lakay la, kounye a gen yon kote, kote y achte machin ansyen, y achte machin antik, machin dezyèm men. Epi kounye a, papa voye pitit la al la. Lè pitit la rive kote y achte machin dezyèm men an, machin ansyen, machin antik yo menm, yo bay pitit la 10 000 dola pou machin nan. Kounye a, lè pitit la rele papa l, di, papa, yo ban m 10 000 dola pou machin nan. Papa di pitit la konsa, se pa paske m pa t konnen valè machin nan non, se pa paske m pa t konn pri machin nan, men se paske m te vle fè w konprann dan lavi, ebyen, y ap ba ou valè wi, men se lè w rive nan pozisyon ideyal kote moun konn valè w, y ap ba w valè. Toutotan w poko rive nan pozisyon ideyal kote moun konn valè w, yo p ap ba w valè. Ebyen, sa sa vle di, byeneme? Sa vle di ke gen kote w ye, se pa paske w pa gen valè, se pa paske w pa enpòtan, men se paske moun kote w ye a oubyen moun w ap fonksyone avè l la pa konnen valè w. Paske lè moun konn valè w, yo ba w valè. Men lè moun nan pa konnen valè w, li pa ka ba w valè. Moun nan ka voye w jete. Se pa paske w pa itil. Se pa paske w pa enpòtan ki fè yon moun voye w jete. Ou enpòtan. E sa k fè pafwa ou konn wè yon moun, li jete yon bagay pou pa pou fatra. E pou yon lòt ranmase l pou yon boul dyaman. Paske l gendwa pa enpòtan pou li. E poutan l enpòtan pou yon lòt moun. Konprann sa, konprann sa jodi a. Se pa valè w pa gen. Men se pozisyon w ye a. W ap wè imedyatman w chanje pozisyon, w al yon lòt kote, y ap ba w valè ke w merite. Machin nan pa t gen valè nan dilè dezyèm men an. Li pa t gen valè nan plàn nan. Men kan l rive, ebyen, kote y achte machin antik, yo ba l valè l. Paske se la yo konn valè l. Ebyen, jounen jodi a, pa dekouraje. Kèlkeswa kote w wè ou ye, yo pa ba w valè, ou pa bezwen enkyete w. Kan w rive kote pou w rive a, y ap ba w valè ke w merite a. Mèsi anpil. Bondye beni w.